k ap tande, a tout sila yo ki kwè, a tout sila yo ki dakò, yo viv yon vi meyè, yon vi meyè devan Bondye, il faut être réconcilié. C'est ainsi que réconcilié à Dieu et réconcilié ak legliz la. Maten an, nou gen de vèsè kle pou montre w kèlke sèvitè, pandan ke yo menm, yo te tonbe nan yon etap amistad, yo te nan estad amistad, yo te byen, e men vin gon defayans ki te fèt, ke y ale lwen, men pandan y ap retounen, gen bagay ke yo te fè, yo te prezante yo devan Dye. Devan Dye e devan legliz. Paske gen bagay ki fèt, se mwen menm avè w, men gen bagay legliz la okouran, gen bagay fò legliz la konnen, gen bagay fò pèp la konnen, fò dakò pou denonse dabò. Se ke m sonje m t ap preche yon levanjil ki di anonse, renonse e denonse. Men gen moun ki pa dakò. Li dakò anonse, li pa dakò yo denonse. Kèlkeswa sa w fè, fò w dakò yo denonse l. Depi w pa dakò yo denonse sa ki mal, enben ou p ap janm chanje, ou p ap janm repanti, ou p ap janm rekonsilye tou. Se rezon sa maten an, mes bien-aimés, le ministère de la réconciliation, ke chak kretyen enpòtan bezwen le ministère de la réconciliation otan ke li dakò pou li rete kretyen pou l viv. Nou konnen istwa Lò e Abram. Abraram, etanke tonton Lòt, pandan mesye yo te toujou ap viv ansanm, pandan mesye yo ap viv ansanm, viv ansanm, epi arive yon moman, tèritwa kote Abraram avèk Lò a vin piti, Bondye tèlman beni yo nan belye, nan mouton, eksetera. Epi, gadò mouton yo kòmanse tonbe an difikilte, an diskisyon. Y ap pote Lò plen, y ap pote Abram plen. Epi, arive yon moman, Abram etanke òm de Dye, li gade, li di Lòt, ou konn sa k pase? Mwen p ap, nou p ap kite gadò mouton yo vin mete nou an difikilte. Piske tèritwa a yon ti jan peti, men plèn nan, men montay la, kisa n ap fè? Chwazi youn pou w wè kote òm de Dye a vle larekonsilyasyon, l vle lapè. Sa fè gen yon vèsè nan Bib la ki di, Recherchez la paix à tous. Èske legliz ap tande sa m ap di la? Kriye ansanm, alelouya! Alelouya! Recherchez la paix à tous. Kretyen pa ka viv nan konfli. Tande sa byen. Lè w gade, gade plèn nan ki gen, ki bon, ki bèl. Li di, men, Abraram, mwen m pran plèn nan. Lòt, Abraram di, pa gen pwoblèm, mwen pran plèn nan, mwen m pran montay la. Se ke òm de Dye a, se pa yon kesyon de kote, se pa yon kesyon de lye, men se la relasyon entim, se la rekonsilyasyon entim avèk Dye. Se fason ke w avèk Bondye, se la ke w pral beni. Ou kab lavil, yon moun andeyò l beni pase w. Sa pral depann de relasyon w avèk Bondye. Men relasyon Abraram pa t pè pou l te pran montay la. Men, Lòt nan feblès li, li wè se nan vil la pou l te byen, se nan vil la pou l te gen tout kapasite. E lè li rive nan vil la, se pwoblèm, traka, tray ak mizè. Bondye beni Abraram kote l te pran andeyò a. Èske legliz la la avè m maten an? Kriye ansanm alelouya! Alelouya! Ebyen, lòm toujou gen konfli, men se fason de solisyone, de jwenn rezilta konfli a, se la ki pwoblèm nan. Èske legliz la konprann sa m ap di la maten an? Èske nou konprann sa m ap di a? Konfli vini nan yon segonn. Konfli vini nan yon minit. Men jwenn solisyon pou trete konfli pou nou viv menm jan ankò, sa dire yon ane, 2 ane, 3 ane, 4 an, 5 an, oubyen sa pa janm rezoud. Èske legliz la konprann sa m ap di la maten an? Men rive ministè de la rekonsilyasyon nan balyète. Èske legliz ap tande sa m ap di la maten an? La rekonsilyasyon es una de misión del estar agraciados que no hacen ver la hondura del don de Dios Pero la reconciliación con Dios a cada uno de nosotros es la reconciliación implica repararte tu vida en Dios. Tande byen, silvouplè. Rekonsilyasyon pèmèt ou repare lavi w nan Bondye. Konbyen moun ki vle repare lavi l maten an? Konbyen moun ki vle repare lavi l maten an? Petèt ke gon bagay ou te di ki te pèmèt ou te separe ak Bondye. Petèt gon bagay ke w te fè ou te separe de lanmou Bondye. Men ou gen chans toujou maten an. Menm jan Dye te transfòme Ezekyèl nan pami lèzosman. Pandan Ezekyèl pami zosman yo, li di, èske sa yo ka reprann vyann ak souf ankò? Dye di wi, gen chans. Ebyen gen chans pou ou maten an. Enpòtans la se laplikasyon. Petèt pafwa mwayen konn trè difisil, men pou Dye, tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu. Petèt li ka enposib pou ou, gade kòman w ap fè, ou k ap panse kisa k pral pase, kisa k ap vini aprè. Nan Bondye, gen pa mete panse negatif, toujou panse pozitif. À Dieu il est possible. Avanyè konsa m gen yon dam ki vin kote mwen. Li di, pastè, m isit m gen anpil difikilte. Kèk moun k ap ban m kout men pou m ta retire kò m isi. Men mwen se nou de, mwen menm ak pitit mwen. Li pa konnen anyen isit, m pa ka kite l la. Fòk nou tout ta deplase. M di, si se konsa ke w wè l, ke l fèt konsa. Men, depi w kwè nan Bondye, ou menm ou ka deplase epi Bondye fè yon lòt pòt pou pitit la. Pitit la ka deplase epi Bondye fè yon lòt pòt pou ou menm. Li di non m pa gen espwa ankò. M di viv ak espwa. M di nou youn ale. Petèt ou pa konnen sa k ka pase demen. Li di non pastè fòk nou tou de pou n ale. Paske m pa gen okenn espwa ankò. Ou wè lè w san Bondye ou viv san espwa. Men lè w viv ak Bondye ou viv ak espwa. E ou toujou espere yon bagay w ap tann menm san w pa wè l. Se sa lafwa anseye. Se sa konfyans anseye. Bon, pandan w ap di la, w ap di mesye gade de twa moun ki la, gade kat moun ki la, m ap tounen dimanch, m ap vin ankò. E pandansetan se ou a ou Bondye pral pase ak legliz la pou l vin yon tabènak. Ou poko konprann sa w ap konprann pita. Gen bagay ki rive fòk li rive pou gon koreksyon k fèt paske si l te mache konsa demen si Dye vle l t ap yon pwoblèm kominotè. Ou konprann gen bagay Bondye lèse k rive gon rezon espesyal. Amen. Tande byen wi. M fin di dam nan sa, epi dam nan ale. Epi vre. Epi ou konn sa k pase? Yon pwoblèm rive, vwayaj la bloke ni li menm, ni li menm, ni pitit la. Kounye a yo tou de, yo pran blokaj. Èske w wè sa san lafwa fè? San espwa. Èske legliz la tande sa m ap di la? Amen. Se ke maten an legliz, etanke sèvant, etanke sèvitè de Dye, nou bezwen mete espwa nou sou Senyè a. Menm si n pa wè anwo, n pa wè anba, men konnen gen yon Bondye ki ka fè wout, gen yon Bondye ki konn fè wout deja, e li te kontinye fè wout, l ap fè wout, kèlkeswa lè sikonstans. La rekonsilyasyon ap kontinye. El perdón y la reconciliación selon Éphésiens chapitre 4 le verset 32. Éphésiens chapitre 4 le verset 32. La réconciliation se réfère a la restauración de las relaciones fracturadas que te esperando el dolor, el dolor y haría es como en Cristo. Tande sa byen. Ou wè, si toutfwa ou yon kretyen, ou wè gen yon bagay ki mete w separe ak Bondye, ou pa santi doulè a, konnen w poko kretyen. Amen. Èske w konprann sa m di w la? Si w wè yon kretyen, gen yon bagay ki pèmèt, ki fwaktire Inite pafè. Ou te ak Bondye a, ou pa ka priye, ou pa ka al legliz, ou gen yon sikonstans sou tèt ou k ap travèse w, ou te byen lakay Bondye, pandansetan sa w wè w ka chite, oubyen yon bagay k ap travèse lespri w, ou wè w pa ka priye, ou pa santi gen yon doulè. Ou mèt poze tèt ou kesyon nan levanjil pou w a. Se fò w santi ke relasyon w te gen avèk Bondye a, sa k ap pase a, fò w santi gen yon doulè antre ou ke w pa ka sipòte ankò pou w chèche rezoud pwoblèm nan. Paske w pa ka rete ak doulè a. Èske legliz la avè m? Amen. Efezyen 5, le vèsè 10 a 16.